Nan mwens ke 4 mwa ane 2025 la ap fini e ou poko gen lajan nan pòch ou. Nan videyo sa m pral moutre w kòman ou kapab fè lajan avèk entèlijans atifisyèl. An pasan, ou menm ki potko abòne avèk paj sa, se pi bon moman pou w fè sa, pou w pa rate lòt videyo n gen pou n lage yo epi pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Let's go! Poukisa se ChatGPT? ChatGPT li menm se yon zouti, si toutfwa ou pa ta gen ide biznis, l ap ba ou yon ide biznis e ide biznis sa, ou pral kapab materyalize li avèk estrateji l pral ba ou. Ann di m se kreyatè kontni, m ta bezwen kreye kontni sou entènèt la men san vizaj mwen pa parèt. M ap vin sou ChatGPT la, m ap lage prompt sa. Prompt sa ou kapab itilize li si toutfwa w ta vle kreye kontni menm jan avè m epi pou w jwenn yon ide pou w kapab kòmanse fè revni sou entènèt la. Kisa m mande l nan prompt sa? M di l pou l ban mwen yon lis 3 nan pi bon nich popilè pou m kreye yon kont TikTok Dark. Kisa kont TikTok Dark la li menm li ye? Se yon kont anonim. Kont anonim nan kisa li ye? Se yon kont moun pa bezwen konnen si se mwen menm k ap itilize l. E poukisa se TikTok tou? Nou konnen de nos jours la, si w bezwen kreye yon chanèl ki pou avanse rapid, se sou TikTok pou kreye l. Apre sa, m mande li, nan chak nich li gen pou l ban mwen pou l eksplike m poukisa li mache e ki kalite videyo m kapab itilize ki pou vin viral ladan l epi pou l ban mwen kèk hook konkrè m kapab itilize nan kòmansman videyo m yo ki ka atire anpil moun. Apre sa, m ap fè rechèch la. La, li gentan ban m 3 nich kote m kapab kreye kontni sou entènèt la pou m kòmanse fè revni. Men sa k plis enterese m nan sa l ban mwen yo la, se dènye nouvèl ak evenman mondyal an vèsyon dark. Men sa li di m, pran dènye nouvèl ki cho yo, politik, siklòn, aksidan, konfli, epi prezante yo ak yon narasyon misterye. Ou menm sa ka rive se pa sa ki enterese w, se premye opsyon ki enterese w nan rezilta l ba ou a, ou kapab pran li epi w mande pou l ba ou plis detay de li. Ann di la pati ki enterese m se politik. Ou menm li kapab spò, li kapab yon lòt bagay. Ebyen kisa m ap fè? M ap mande ChatGPT plis detay. Nan videyo sa m pral ba ou yon AI ki pral travay pou ou fè videyo san ke ou pa menm bezwen touye tèt ou. Kisa ki Opus Clip la? Se yon AI ki pèmèt ou fè videyo nan yon sèl klik. Kòman ou pral fè videyo sa yo? W ap ann just vin sou sit la, la ou kreye yon kont, epi ou lage lyen videyo ou jwenn aktyalite sou politik la la, epi Opus Clip li menm, li pral detaye tout kote ki enpòtan nan videyo a ba ou, e ou menm ou pral kapab telechaje videyo sa pou lage sou entènèt la. Men a kondisyon videyo ou pral pran yo konsènan de politik oubyen spò, ou sipoze jwenn otorizasyon kote w ap pran nan. Ann di pa egzanp, m ale sou YouTube la, m prale sou yon kanal ki pale de politik avèk lòt aktyalite. Lè m fin rive sou YouTube, ann di pa egzanp, m pran paj James Report sa. Kounya la, m bezwen yon videyo kote m kapab jwenn pati enpòtan ladan l pou m poste sou entènèt la. M pa menm bezwen gade tout videyo sa an jeneral pou m chwazi bout ki pi enpòtan epi m al travay li. Gras avèk Opus Clip, l ap ede w nan sans sa. Tout kote ki enpòtan nan videyo a, l ap ann just koupe li epi w ap kapab telechaje li pou poste sou entènèt la. Men a kondisyon, tout kontni ou gen pou w pran, ou pa gen dwa sou yo, ou sipoze mande moun sa dwa dotè oubyen lè w ap lage kontni sa yo, ou sipoze tag moun nan, bay moun nan kredi pou kapab voye moun k ap swiv ou yo vin sou paj moun sa pou yo gade tout rès emisyon an, paske se pati enpòtan ou pral pran. Moun sa li menm, li p ap gen chans pou l gade tout pati yo sou kanal ou a, men li kapab vin sou paj moun sa pou l gade tout videyo a an jeneral. Ann di pa egzanp la, m pran videyo sa, m fin kopye lyen an, apre sa m ale nan Opus Clip. Depi m ta fin rive la, fin lage lyen YouTube la la, AI sa li menm, li pral analize tout pati enpòtan ki gen nan videyo a. Lè AI la fin travay, li ban mwen pati videyo ki pi enpòtan nan emisyon sa, epi videyo sa yo m kapab pran yo pou m poste sou entènèt la. M panse l ap ba ou anviwon 100 bout videyo kote ou kapab pran pou poste. Ann di nan tout videyo sa yo, m chwazi youn nan sa yo. Ann klike sou li. Lè m fin klike sou li kounya, men kòman l ap parèt. E l tou ban mwen yon deskripsyon ki akonpanye avèk videyo a. N eseye play videyo a. Epi nou kapab wè videyo a li menm li tou akonpanye avèk soutit li pou telechaje l. W ap klike la sou telechaje epi l ap moute sou laptop ou. Men a kondisyon nou konnen nan tout bagay pou jwenn yon bon rezilta, ou sipoze. aktive yon plan sou platfòm sa. Bezwen yon kat de kredi oubyen yon kat de debi. Si w pa genyen, m gen yon fòmasyon ki disponib pou sa kote ou kapab kreye kat ou nòmalman epi ou aktive yon plan sou platfòm sa pou w kapab kreye videyo nan yon sèl klik san ke ou pa menm bezwen touye tèt ou pou travay. E se pa videyo sa ase, li kapab spò, li kapab pati komik, ou kapab vini sou sit sa epi pou jwenn videyo sa yo nan yon sèl klik san ke ou pa menm bezwen touye tèt ou. Nou rive nan fen videyo a, m espere ou te aprann anpil, e si w ta renmen aprann plis de entèlijans atifisyèl, m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo sa pou ou pou kapab rejwenn kominote nou an, pou w kapab aprann plis toujou. Tchaw tchaw!